Gon bagay m pa ka konprann. Paske chak fwa mwen avè w nou gen randevou pou nou pale, ou toujou di m papa w pa janm vle pou mennen m lakay ou. Men, sa k pase? Èske se paske m pa genyen oubyen èske se paske mwen se yon malere oubyen sa k pase? Kòman fè papa w di w si w avèk yon moun pou pa mennen l lakay ou, sa k pase? Poukisa? Sa vle di fò moun nan gen yon obligasyon pou mennen l lakay ou oubyen sa k pase menm? Cheri, papa m pa konnen si se avè w m renmen. Ou pa ka di se paske w pa gen lajan, paske w pa gen sesi, w pa gen sela. Donk m poko di papa m m renmen avè w. Men non, ou te di m konsa, papa w di konsa ke moun pou mennen lakay li se moun ki gen eskanp figi, paske mwen m pa gen fò w ale mennen m, oubyen se sa k fè ou pè mennen m pou pwoblèm, oubyen sa k pase menm? Men m pa vle pou papa m trete w mal. Anvan ke m al avè w lakay la, fò m ta pale ansanm avèk li. Epi gon bagay m pa ka konprann tou. Chak m bò kote w, gon fason m santi m, se kòmsi m santi gon atachman antre mwen avè w, se kòmsi m santi fò di san m avèk san w, se menm bagay yo ye, fò di nou gen menm gwoup sangen. Depi m bò kote w m santi m alèz, m santi m pa konprann mwen menm lè m bò kote w. Paske m twouve sa biza. Cheri, se paske w renmen m ki fè w santi w alèz bò kote m. Epi tou m renmen w tou. E poutèt sa ki fè m konsa? San nou ale avèk lòt paske nou renmen. Men èske w te konnen m gen bon detwa jou la depi m pa gon bon somèy nan kabann vrèman? Sa k pase cheri? Paske chak fwa m met tèt mwen nan kabann, se kòmsi m wè se mwen avè w ki kouche ansanm. E sa ke m ap di w la, e kòmsi m wè se reve m ap reve l, paske se yon bagay ki poko ap reyalize. Se papa w pa vle pou pran moun ki pa genyen. Konprann? Manman w ankò di w de pye kabrit pa fri. Kounye a la, nan ka sa la, kisa m ka fè? M pa gen anyen, m pa gen anyen ke nou ka bay non. Sa e pa bèf ki nan jaden papa w la la? Men wi cheri, fò m ta rele papa m wi. Yo fin kraze tout ti jaden yo. Ben, e wi. Fò ta di papa w sa men. Men m pa pot telefòn sou mwen la. Fò m ale lakay la cheri. Sa ou gentan ale? Wi fòk mwen ale. Non, a di bèf la ap manje kèk ti grenn bagay, bèf la pap ka manje tout. Men non ti jaden sa se. Apre sa, talè, yon bagay ki plis enpòtan. Kijan w santi w parapò jan ke manman w li menm avèk papa w ap fonksyone e ansanm avèk ou menm parapò avèk relasyon w? Paske ou pa timoun piti. Ou gen 18 an, ou ka pran desizyon. M pa di w kite kay granmoun ou, men ou ka pale ak granmoun ou. Ou pa timoun piti. Ben, mwen konprann manman m ak papa m. Yo pa vle pou m rete avèk yon moun epi demen si Dye vle pou m ap soufri. Men yo pa konprann mwen tou. M di yo manmi, m ka ret avèk yon moun ki bouke pa genyen epi nou menm n ap travay pou nou fè byen nou. Paske lè moun nan gen byen l, ou jwenn li avèk tout afè l, ou pa konn kisa l fè, ki sakrifis li fè pou l jwenn li, gen moun se pran y pran kay dyab. M di manmi m pa vle pran nan kou sa yo. Donk yo pa tande, yo pa wè se moun ki gen lajan pou m mennen lakay la. E monchè, e m gon bagay ki rive m, m pa ka pa di w sa. Sa k pase? E nan moman an la, m ka di w m santi m pi mal ke jan m te ye a. E kounya moun yo pral wè m pi mal toujou. Paske tout sa m t ap fè pou m te ka parèt yon fason devan moun yo, monchè, sa pase mal. Èske w te konnen akoz de sa granmoun ou yo ap fè a, sa fè m sibi anpil echèk? Èske w te konnen pwòp. Antouka, ann kite sa, m a gentan di w sa. Men cheri, la ou mete m, ou mete m sou dout, ou gon bagay pou di m epi m la, ou konnen nou pap ka wè fasil, fòk ou pale. Antouka, ale non, al kote paran w paske w di bèf la ka manje tout bagay yo e m sispèk m wè chen yo ap kouri dèyè l la vre. Ale pou ka di granmoun ou. bèf a bèf antre nan jaden. Ebyen ok baby, kòm ou pa vle di m, kilè n ap wè? Bon, se ou k ka di m paske ou konnen se ou k ka ban m randevou, m pa ka vin lakay ou. Ebyen ok cheri, m kite telefòn nan lakay mwen. Lè m rive m a fè w konnen. Ebyen ok. Bondye beni nou tout fanatik FCJ Prod yo kòman nou ye? M ka di aktyèlman la FCJ Prod pa chanèl FCJ Prod la pa egziste ankò. M pa konnen avèk letan si mwen ap retwouve l oubyen èske l ap toujou tounen an fonksyon. Men aktyèlman la m ka di li pa egziste ankò. E nou di mèsi avèk chak grenn moun ki te la pou sipòte nou, ki te la pou moute moral mwen, m di w mèsi. E ou menm tou ki pa t konnen ke chanèl la siprime, m panse ke alèd de videyo sa ke ou pral gade a, w ap konn sa. E mèsi avèk tout moun ki gentan abòne avèk nouvo paj team nan ki se FTS Production. Sa vle di se yon lòt chanèl nou kreye. E m panse nan moman k ap vini yo, m ka chanje non chanèl sa, m ka mete l FCJ Prod ankò, men pou le moman m kite l konsa toujou paske lòt chanèl la fèk siprime. M pa vle al mete l sou non ankò pou pwoblèm rive ankò. Deja, m panse jodi a fè chanèl la 6 jou depi li delete. E kòmsi m te ka di nou fanmi m yo, m pa gen lanmò men ka grav. Se kòmsi m te ka di s on moun mwen m genyen k mouri. Paske pou mizè m pase avèk chanèl sa pou l rive nan nivo ke l ye a. Pou mizè team nan pase an swa. Pou n rive kote n ye a bon. Se lè sa chanèl la rive siprime. E m panse chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl FCJ Prod la, silvouplè rann mwen sèvis la. Retounen abòne avèk chanèl sa pou mwen tanpri. Ou menm tou ki se yon youtoubè k ap gade m, ki se yon gran atis. M panse ou te ka nan sitiyasyon an tou. Dye fè gras ou pa ladan l. Men m panse ou te ka ladan l tou. Gade pou wè kòman ou ka ban m yon kout bra pou w ede m avanse, pou w ede m yon fason pou m ka rive yon nivo avèk nouvo chanèl sa ke m kreye a. Li pa osi fasil, li pa pou yon moun kòmanse a zewo pou rive nan 40 mil abòne, se pa yon mès afè, se pa yon jwèt pou monetize, pou chanèl la demonetize nenpòt 3 a 4 fwa, pou refrape pou monetize l ankò. Se pa yon jwèt. Nan moman pou m te ka di, pou m te ka ap souri avèk team mwen, se nan moman an nou nan tristès, n ap kriye, n ap soufri. Se pa lanmò k genyen, gen anpil moun ki di, oh m pa sipoze tris, m pa sipoze kriye, paske se pa lanmò k genyen. Men gen yon bagay ou wè k rive, ou pa t espere avèk sa, se obligasyon ou genyen pou kriye a. Se pa ou k ta vle kriye, men jan ka a prezante a, ou pa ka pa kriye. Anfèt, fanatik mwen yo, m deja di nou mèsi. Paske m konnen nou pral sipòte m, nou pral ban m love la nan chanèl sa, ki se FTS Production. E m pa wè sa m te ka di ankò. Deja mèsi, e m panse sou chanèl sa, nou pral jwenn nouvo pwojè malgre m poko gen fòs nan moman. Men m ap fè tout sa k depann de mwen pou m frape. Dakò? E m espere ke nou konprann mwen, m espere ke nou sipòte m. Tout ansyen fanatik mwen yo, tout nouvo fanatik mwen yo, tout nouvo moun ki pral gade videyo sa, paske nou poko gade l, nou poko fanatik mwen, se lè nou kòmanse gade l, nou kòmanse abòne, m ap ka di fanatik mwen. Deja mèsi, mèsi avèk tout gran youtubè ki t ap ban m kout bra, malgre ke sa pa rive reyalize pou yo reban m chanèl la, men nou ede m kanmenm. Mèsi avèk tout youtubè m yo, m p ap site non non, men m di mèsi avèk nou tout nèt. Nou tout nèt nèt nèt. Mèsi avèk tout fanatik mwen yo osi. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.